Bon nouvèl pou timoun ki te antre nan peyi Etazini ilegal yo. Ebyen, timoun sa yo, yo menm, yo te benefisye yon pwogram ki se pwogram DACA, ke ansyen prezidan Barack Obama te vini avèk li. Sa k pase? Prezidan Donald Trump pran yon gwo kou yè jedi 18 jen an, kote Kou Siprèm nan pi gwo enstans nan sistèm jidisyè ameriken an deside pwoteje kont espilsyon plis pase 700 mil jèn ki nan DACA. Mwen vrèman kontan sa. Kòman vòt la te pase? Vòt la te pase 5 vwa te vote pou e 4 te vote kont. Sa fè pwogram sa toujou rete an vigè. Pwogram sa ki te tabli an 2012 sou administrasyon Obama a, li rete toujou an vi. Sa vle di Donald Trump ankò pran lòt echèk ankò nan eseye detwi sa Barack Obama te vin avèk ki te bon pou imigran. E sitou nou pap janm bliye ke Donald Trump li menm nan kanpay li, li te di l ap fè yon mi ant Meksik avèk Etazini, ke sa li pa rive fè. Li pa rive fè l kote palman an pa t valide l kòb sa a pou l te fè l. Men sa ki pase toujou, vòt jij konsèvatè John Roberts siprann anpil moun. Pa menm Donald Trump. Donald Trump vrèman sezi paske Donald Trump pa t atann ak yon desizyon konsa. Donald Trump te panse li menm, depi l te vin avèk li a la, li se yon bagay k ap bon. Pou li menm, depi bagay la bon pou li, li panse l ap bon pou tout Ameriken. Men poutan e pa vre. Tout Ameriken pa gen menm kè. Epi Ayiti, Etazini gen 2 pati. Gen yon pati ki yon ti jan pou imigran, e gen yon pati ki yon ti jan kont imigran. Epi pati ki yon ti jan kont imigran an, se ladann Obama, se ladann Donald Trump ye li menm. Sa di Obama li menm, nou tout konnen pati sa a ki se yon pati ki pou imigran. E nan vòt sa a menm, menm moun ki nan pati kont imigran oblije vote kont li, ou vote pou l, pou yo rejte l. Sa se yon lòt viktwa pou timoun ki te benefisye pwogram DACA a. Alò, pwogram DACA a, ki se yon pwogram timoun ki la pou ba yo plizyè èd finansyè, ki la pou pwoteje yo kont plizyè lòt bagay, tankou lekòl, yon pakèt bagay konsa. Pwogram sa toujou ret an vi. Sa se yon lòt viktwa pou timoun ki te antre nan peyi Etazini ilegal yo. Bravo! Bravo Kou Siprèm. Trè byen. Donald John Trump do solemnly.